N ap salye w espesyalman ou menm ki deja fè pati Ronald Info Plus e nou salye tout nouvo abòne nou yo. Nou tounen avèk yon lòt videyo pou ou. Nan videyo jodi a, nou vin montre w kòman pou mete kolòn nan yon paj tèks. Paj tèks ou a nan Word. Pa bliye nou nan chapit 4 la. Ok, nou ale, nou klike, nou ale nan ba de meni an, nou klike, fè yon klik goch, yon klik goch sou Diseño de página. Sa depann nan ki lang Microsoft Word ou a ye, li kapab an espanyòl, konsa li kapab an anglè, konsa tou li kapab an fransè. Ou kapab wè l make desen paj, ok, desen ti paj. Yn fwa ke nou fè yon klik goch sou li, apre sa, li gen yon lòt meni ki parèt. Nan meni ki parèt la, si w ap swiv la, w ap wè gen yon kote la ki make Columnas. Epi ou fè yon klik goch sou li toujou, epi ou kapab klike sou nenpòt nan sa yo. Sonje nou te di w ke, sonje nou te di w ke lè w ap travay sou Word, ou reprezante yon atis. Se ou menm ki pral desine ki travay ke ou vle. Oubyen tou, sa kliyan mande w la, se ou menm, kliyan ap di w men sa li bezwen, epi ou menm ou pral travay pou li. Pa bliye kounye a ou se atis tèt ou. Mwen menm m ap klike sou D oubyen dos, sa depann nan ki lang òdinatè w la ye ankò, oubyen Microsoft Word ou a ye. Yn fwa ke mwen klike sou dos, sa vle di la, kolòn mwen an l ap divize an 2. Pa bliye, kisa ki yon kolòn? Ann di, yon kolòn se, kisa kolòn nan ye? Kolòn nan se divize paj tèks ou a an 2 ou plizyè pati. Pou kapab konprann dirèkteman sa nou ap eksplike w la, swiv avèk nou. Pa egzanp, si mwen ta ekri, Bonjou, 1. Bonjou, ok. Bonjou entènèt. N ap bay tèks nou an yon ti gwosè pou nou kapab wè dirèkteman sa ki ekri a. Nou ale nan Inicio oubyen, wè, nou klike sou Tab Time 14, ok. Yn fwa ke tèks ou a li seleksyone, ann mete l an gra pou nou kapab wè dirèkteman. Ban m mete l sou yon time ki yon ti jan plis gwo toujou. Ok, m mete l sou 16. Ok, yn fwa ke la, nou wè tèks nou an, li ekri kounye a la. Nou pap, n ap evite ekri mwens tèks. N ap jis fè kopye epi kole pou nou kapab wè dirèkteman. Pou n fè kopye tèks sa, pou nou kapab kopye l, nou te montre nou nan lòt videyo, menm si w fèk ap gade videyo sa, gade lòt videyo avan yo, epi w ap kapab wè kòman pou kopye yon tèks, ok? Yon ti pratik touswit, oubyen yon ti revizyon, nou kapab fè klik dwat sou tèks la, epi nou klike sou kopye. Mwen menm, pou mwen fè plis rapid, mwen seleksyone tèks la dabò, epi m ale sou klavye òdinatè a, mwen fè kontwòl epi m peze C, mwen leve men m sou li, apre sa, mwen fè yon klik, mwen fè Enter sou klavye a, mwen mete, sa vle di mwen pwentè a nan kote m vle tèks mwen an kopye a, epi mwen fè kontwòl ankò, epi mwen peze V. Tèks mwen an, mwen kopye l, ok, kontwòl V ankò, de swit an swit, kontwòl V, kontwòl V, kontwòl V, ok, jiskaske tèks nou an, li ap kopye, ok, pou kapab wè. Kounye a la, ou wè, èske nou wè byen kisa ki kolòn nan? Sa vle di, li divize paj tèks mwen an an 2 pati oubyen plizyè pati. La a, konsa tou, ok, li divize paj tèks la an plizyè pati. Nou pral chèche yon lòt tèks ki te deja ekri, ok, nou pral chèche yon lòt tèks ki te deja ekri pou n kapab montre w dirèkteman travay la plis rapid oubyen pou n kapab fè pratik nou an plis bèl toujou. Ok, m sonje la, ok, m te gen yon tèks ki te deja ekri. Nou ouvè tèks nou an la. M ap ouvri tèks nou an. Se kontwòl, ann di klik dwat, epi tèks la li ouvri. Ok, yn fwa ke tèks la li ouvri la, nou, pou n seleksyone tèks la, nou fè kontwòl E, si machin nou an li an espanyòl, ok. Apre sa ou fè kontwòl C ankò, nou kopye tèks la, epi nou pral depoze l nan paj ke nou bezwen an, nou fè kontwòl V, ok. La, ou wè tèks la, si w ap swiv, w ap wè tèks nou an, li kopye nan yon nouvo paj, sa vle di nan lòt paj la, li pa t parèt konsa. Si n ap swiv, Li pa t konsa nan lòt paj nou an. Ok, men la, li parèt yon lòt fason. Ann al swiv avè m. Ou wè la, tèks nou an li pran tout paj la, se pa vre? Men si nou ale nan dezyèm nan, tèks la li divize an de, se sa nou rele kolòn nan. Mwen menm, tèks mwen an li divize an de kolòn. Ok, pa egzanp, si nou pral fè yon lòt ti pratik avè w, si kounye a la, nou ta la, nou nan pati goch la la, epi nou santi ke nou fin ekri, ok? Nou fin ekri. Sa w ap swiv la, tèks nou an li fin ekri. Si mwen pa vle kontinye nan liy sa a la ankò, kote ou wè mwen ap ekri a, si mwen pa vle kontinye nan liy sa a ankò, oubyen nan pati sa a ankò, nan pati kolòn sa a ankò, epi mwen ta vle kontinye nan yon lòt kolòn, ki se pati adwat la, pati vid la, kote ou wè pwentè a ye la, kisa mwen kapab fè? Ou wè, si mwen mete pwentè a sou li, w ap wè la, li p ap ekri, li retounen nan lòt paj tèks la, li retounen nan lòt bò, nan lòt bò a. Ok. Ebyen, gen enfòmatisyen ki kapab fè, ok, enter, enter sou li, ou wè, jiskaske li vin nan lòt paj tèks la. Ok. Ou wè la, li pran l. E pa bliye, si w fè sa, gen bagay ou gen dwa pa p kapab fè ankò. Pa egzanp, si w ta vle mete yon imaj la anba tèks ou a la, ou p ap kapab fè l ankò. Gen lòt travay ke ou p ap kapab fè ankò. Pa bliye, paske se enter, enter ou fè sou li. Men espas la toujou okipe. Sa pa vle di ke espas ou a lib. Si w ap gade, mwen seleksyone pati a, w ap wè espas la, li toujou okipe. Men si mwen seleksyone pati blan sa, w ap wè li pa seleksyone vre paske mwen pa gen anyen la pou mwen seleksyone. Ok? Men kounye a la, si mwen pa ta vle fè l konsa, epi mwen efase, backspace, mwen efase, nou retounen menm kote ankò. Si w ap swiv, w ap wè pwentè a li la. Ok, sa vle di si mwen pa vle ekri la ankò. Kounye a la, kisa m kapab fè? Nou retounen nan desen paj la ankò. Ok, desen di paj. Epi w ale, ou klike, w ap wè yon pati ki make sote. Si òdinatè w la li an fransè. Ann di klike sou salta, saltos, ki se sote pati sa a. Sote pati goch la pou ale nan pati dwat la. Epi, yn fwa ke m fè yon klik goch sou li, ok, li voye mwen nan kolòn nan. Sa vle di sote pati kolòn nan. Si w ap gade, w ap wè la gen yon flèch ki monte. Sa vle di li di rezève pati sa a, ale nan lòt pati a. Si n ap swiv ansanm, epi n ap wè, ann bay òdinatè a yon ti zoom pou w kapab wè dirèkteman. Sa mwen di a, non. Ok, pou w kapab wè. M ap klike la. Ok. Li pa pran. Sa se tèks la ki pran. Ok, yn fwa ke nou klike sou soltal, epi w ap wè tèks ou a, nòmalman, ann klike sou saltos la, epi l ap voye nou nan kolòn nan, ou fè yon klik goch sou kolòn nan, otomatikman, li voye w nan pati dwat la kounye, nan espas vid kote ou kapab ekri lòt tèks ou a. Pa egzanp, si m kòmanse la ankò, m te gen dwa di Ronald Info Plus, ok. Wè, sa vle di mwen kòmanse nan yon lòt paj tèks ankò. Ann pa di yon lòt paj tèks, mwen kòmanse nan pati dwat la, nan menm paj tèks la, nan yon lòt kolòn. Èske n konprann byen? Pa egzanp, pou mwen ka montre nou dirèkteman sa mwen vle di nou an, n ap kopye menm tèks sa, n ap pran tèks sa, n ap kopye l, n ap fè kontwòl E sou li, pou n ka kopye l byen rapid, e n ap fè kontwòl V, eskize, kontwòl C. Yn fwa ke n fè kontwòl C, kounye a kisa n ap fè ankò? Lè n di w ke nou fè kontwòl C, apre sa se kopye tèks la. Kounye a ou pral deside ki kote ou pral mete tèks la kounye a. Epi w klike nan pozisyon kote w vle mete l la, e w fè kontwòl V. Ok, otomatikman tèks ou a li vin plase nan yon lòt pati. Ok, w ap wè tèks ou a li divize an 2 pati. Men pa bliye, ou kapab mete kolòn, plizyè kolòn, ou kapab divize tèks ou a an 3 kolòn, ou kapab divize l an 4 kolòn. Pa egzanp, si nou retounen nan disenyo paj tèks la ankò epi nou klike sou kolòn, si nou ale anba nan mas kolòn, epi w ap wè li ba nou yon fenèt. Nan fenèt sa a, l ap di anlè a li di 1, 2, 3, agoch, adwat. Sa vle di, si w klike agoch, men kòman l ap ye, adwat, men kòman sa ap ye. Ok. Konsa tou, si w desann anba, w ap wè li make column, columnas de igual ancho. Sa vle di kolòn egal. Sa vle di la kolòn ou an li egal. La, si w ap gade la, w ap wè kolòn nan li egal. Sa vle di divize an 2 kolòn egal. Men si w pa vle l konsa, ok, sa depan de fason ke ou menm ou vle l la. Ann ale anba. Nan anba, li di w ke todos, todo el documento. Sa vle di li mande èske w ap aplike bagay sa a oubyen kolòn nan sou tout dokiman. Pero, si w p ap aplike l sou tout dokiman, ou dwe deseleksyone tout dokiman an. Ok? Men si w ap aplike l sou tout dokiman yo, w ap divize l an 2 kolòn, kounye a la, w ap mete, w ap kite l sou tout. Pero, si w p ap aplike l sou tout, ou oblije deseleksyone l kounye a la pou pwochen tèks ke w ap ekri a, pou li pa divize an kolòn ankò. M panse se la nou rete avèk videyo sa. E si w te renmen travay la, on sèl bagay ke w rete, ede nou pataje videyo yo epi abòne si se premye fwa ou vizite chanèl la. E konsa w ap kapab ankouraje nou avèk travay ke nou menm nou ap fè a. M panse se la nou rete avèk videyo a e n ap retounen nan yon lòt videyo ankò.